bebe, li bèl wi. Trè cute. Frè mwen. Bonswa manmi, bonswa papi. Bonswa cheri. Papi, manmi, m vin prezante nou mennaj mwen. Kòman? M pa tande. Mennaj mwen yo. Kisa w di m vin fè a? M vin prezante nou mennaj mwen yo. Kote? Men kòman mennaj ou yo? Bòs la ou genlè pa konnen bòs la. Nou son ti M pa konprann yo a. Ki fèt grandi nan zòn nan. Alò nou son pastè, nou pa janm fè bagay yo. Ah, talè, nou son pastè. Wi, nou son pastè. Tande byen wi peyi. Nou de aprann nan paske nou pa gen otè. Nou de ka blende nou fè yon gwo mennaj pou nou. Fè nou fè yon bagay pou yon sèl. Yon sèl fanm nou fi. Nou pa ka twonpe nou menm. Kòman? Yon sèl nèg mete la oubyen yon fi? Mwen pa gen bann sa pou bann. Nou de ap. Bon, ou di wi manmi, wi papi. Wi, mwen renmen yo. Nou se jimèl nou ye. Jimèl nou ye, nou bèl bèl. Nou mèt konnen Jan nou di la, paske li pap ka twonpe nou menm. Lè m pa gen bann misye ap gen bann misye ap ka frape byen man. Kòman? Nou pa pran de, nou pa pran de fanm, nou pran sèl la pou l pa ka twonpe nou menm. Li pa menm djòl li k ap tche m. Djòl li. Nou pa bezwen pastè. Wè pou nou ta pran pastè, nou pito pran yon nèg lari, li vin avè pou ba nou la. Paske nou twò pa bon. On nèg lari ou bezwen? Wi. Paske nou kanpe sou Pèp ayisyen nou pral kriye. Bann Baltaza. God have mercy upon us. Sa w te di yon lari ou bezwen mwen, m tou kanpe an Baltaza la. Sa w di m la? Baltaza te ye, e pa yon lari ou bezwen, e lari nou ye. Mesye, pitit mwen m pa jwe non mesye. Konsa, Mesye. Mwen konpòtman m tou bòs la, m pa jwe paske se ou ki te di w bezwen lari. M di nou sa, dènye fwa yon nèg vin mande m la pou pitit mwen, m koupe tèt li mete sou mouda l. Kòm mwen renmen l anpil ki fè m konpòtman w la, paske ou pa t ap jwenn li. Ebyen ok, mesye. Ebyen ok. Andan, andan. Ebyen ok mesye, tann mwen la m ap vini.